Bondye beni nou frè m ak sè m yo, kòman nou ye? M espere nou tout anfòm avèk Jezi. E jodi ankò nou retounen avèk dezyèm kou piyano an. E semèn pase nou te fè premye kou piyano a. Nou te montre w kòman ou te kapab jwenn grenn nòt do an e do a la. Nou te fè l pou ou. Men jodi a, e nan dezyèm kou piyano sa, nou retounen ankò pou nou kapab vin esplike w li pi byen toujou. Men avan, m mande a chak moun ki poko abòne, m mande nou kab abòne ansanm avèk nou, e a chak sa ki nou pral lage, e sa nou gentan lage deja tou, e ou kapab jwenn yo. Ou kapab abòne ansanm avèk nou, e pataje avèk zanmi, fanmi, e pou travay la kab mache pi byen. Ok. E nou te pale ke nou te di w nan premye kou piyano a kijan ou te kapab jwenn e do, premye lèt e premye touch nan piyano an, ki se do. E nou te pale w, nou te di w ke e lè w nan sou gravye a, ou wè l genyen yon pati touch nwa ki 3, gen yon pati ki 2. Men nan 3 sa yo avèk nan 2 sa yo, m te montre ke ki diferans ou kapab fè lè ke ou pran, ou rete, pou w kapab jwenn touch do a. Premye touch nan piyano a, ke m te di w ke e nan 2 touch nwa sa yo, nou te jwenn nan, lè nou jwenn 2 touch nwa sa yo, nou gen premye grenn nou jwenn sou bò goch la, e devan touch nwa yo, e se li menm, se li menm ki se do. Konprann? Se li menm ki se do. Kounye a nou note yo byen pou kapab wè yo. An m avanse kamera a plis. Ok. Ok. Nou note yo byen pou kapab wè yo. Lè w gade ke nan anba 2 touch nwa sa yo, w ap idantifye li la, se do, do, re, mi, fa, sòl, la, si. La, kounye a la, e fòk ou fè egzèsis tou lè ke w ap jwe. Pou toujou fè egzèsis, e m te di ke nan premye videyo an, fòk ou gen yon piyano devan w pou kapab fè egzèsis yo, jis pou kapab delache dwèt ou. Ok. Sa se do, re, mi, fa, sòl, la, si. Ok, kounye a, mwen retire sa, yon ti papye m te mete, ke mwen retire l. Kounye a, nou p ap tèlman pale twòp anpil. Epi, n ap fè l pou ou. M ap poze men mwen sou gravye a. E gade byen pou wè kijan dwèt mwen plase sou gravye a. E, ok. La se, m kenbe tout gam nan. Ki vle di, la kounye a la, se do, re, mi, fa, sòl, la ke m kenbe nan chak pati sa yo. Men, li difisil anpil pou men goch. Men pou men dwat la tou, si w pratike, l ap fasil pou ou. Konprann? L ap fasil pou ou. Paske, a chak fwa tou, ou menm, ou ta renmen, w ap aprann, lè sa, fòk ou gen yon piyano nan devan w tou. E tanzantan, fò w ta fè nenpòt 10 a 15 minit pou w ap fè pratik, e l ap trè enpòtan pou ou. Paske lè ke ou pral jwe, ou pa ka rete konsa pou w kouri w al jwe. Paske fòk dwèt ou menm kapab lache avan. Fòk dwèt ou kapab lache, fòk ou fè egzèsis ansanm avèk men ou, avèk dwèt yo pou w ka fè egzèsis jiskaske yo vin lejè. Paske lè men w sou li, paske men w pral rèd. Konprann? E tout dwèt yo ap rèd. Ok, nou prale konsa. Di, do, re, mi, fa, sòl. Ou wè li? Do, re, mi, fa, sòl. Kounye a la, si w vle fè tout rès nòt sa yo ki rete yo, w ap fè do, re, mi, fa, sòl, la, si. Epi si w t ap peze, ou peze grenn do sa. Ok? M panse ke nou wè l trè byen. Si n ap retounen ankò, ou fè sa ankò, ou fè do sa, epi tou ou fè si, la, sòl, fa. An li fa, e mi, re, do. Ok. Ok, la, kounye a, sou men goch la, mwen mete pati e tout sa yo, e tout 5 dwèt sa yo sou 5 nòt. Ou konprann? Men li diferan, li diferan ant men goch avèk men dwat. Paske lè w gade, ou wè pi gwo pous sa, se li menm ki sou do, e lè w gade sou men goch la tou, w ap wè pi piti dwèt sa, se li menm ki sou do. Sa vle di li diferan ke men goch. Men, e trè byento, lè nou retounen, n ap ba w plis detay sou men goch la. Ok? N ap ba w plis detay sou men goch la. Men, an nou ale, an nou ale pi rapid, e pou videyo a pa tèlman twò long. Nou prale sou men dwat la sèlman. Ou prale la, se do, re, mi, fa, sòl. Do, re, mi, fa, sòl. Si w ap retounen ankò, w ap di sò, w ap di sòl, fa, mi, re, do, do, re, mi, fa, sòl, sòl, fa, mi, re, do. Ok, kounye a si w ap rive l dèyè nèt, w ap di do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Do, si, la, sòl. Ou wè li? Gade byen wi. M di sòl, fa. Gade, gade byen mouvman m fè a. Fa, mi, re, do. Sa se yon ti bagay ki trè senp li ye lè w ap fè li, ou di do, re, mi. Pito gade, gade, gade byen pou w wè kisa m fè ansanm avèk gwo dwèt sa. Wè li? N ap rekòmanse ankò. Do, re, mi. Wè li? Ou wè kijan m fè l? Sa se fa, sa vle di menm dwèt ki te peze do a, se li menm ki peze grenn fa a. Ok? Menm dwèt ki te peze do a, se li menm ki peze fa a. Tande? Fa, ou di fa, sòl, si, non, sòl, la, si, do. Do, si, la, sòl, fa, mi, re, do. Ok? Panse ke li sa li trè fasil, li trè fasil. Ke nou pral pran li yon dènye fwa. Do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Ok? Do, si, la, sòl, fa, mi, re, do. Ok? Tanzantan, lè w ap fè egzèsis yo, fò w toujou fè yo, fò w toujou fè egzèsis yo. Tankou men goch la, li menm nan, li pi difisil lè ke ou fenk ap aprann. Lè ou fenk ap aprann, li pi difisil. Men depi ou on ti jan, men dwat la on ti jan lejè, se konsa tou, men goch la tou pral lejè tou. Paske menm travay ki fèt avèk men goch, men dwat la, se menm travay sa tou ki pral fèt avèk men goch la. Ok? Se li menm tou li pral fè avèk men goch la. Men nan twazyèm nan, e m ap ba w plis detay sou men goch la, kijan ou kapab jwe l plis sou men goch la pou ni lè w ap jwe, ni lè chanjman yo. Ok? Nou pral yon dènye fwa. Do, re, mi, fa, sòl, la, si, do, do, si, la, sòl, fa, mi, re, do. Ok? Ok. Ok, nou kanpe la pou dezyèm pwen leson an. M swete nou pase yon trè bòn sware nan non Senyè Jezi Kris. E avan nou dòmi, toujou sonje priye. Dakò? Ok, se la nou kanpe avèk dezyèm pwen leson an. E trè byento, pa lontan, n ap vin avèk twazyèm pwen leson an pou nou. Ke Bondye beni.